Salut tout moun, map di w byenvini sou chanèl Info Plus Tube la pou yon lòt videyo. Jodi a mwen pote pou nou top 10 ayisyen kap fè plis kòb sou YouTube. Nap di mèsi a tout moun ki abòne ak kanal la e nap bat yon gwo bravo ak ou menm kap gade videyo sa ki pral abòne kounya menm. Ou gen enterè pou abòne paske lòt semèn nap vin ak anpil prim pou fanatik yo. Nap envite w gade kòman ou kapab abòne ak chanèl la e sitou aktive klòch notifikasyon an pou w ka jwenn chak videyo ke nou poste. Se sèl fason ou ka ede nou avanse. Jan m te di l nan entwodiksyon videyo a, jodi a mwen pote pou nou top 10 ayisyen k ap fè plis kòb sou YouTube la. De nos jours, gras ak rezo sosyo oubyen entènèt, ou pa oblije ap fè travay tradisyonèl yo pou fè kòb. E anpil kòb wi, jan nou pral wè l nan detay videyo a. Nan lis sa a, w ap jwenn plizyè kategori ladan l tankou animatè kiltirèl, medya an liy e aktè ak aktris, sa vle di moun ki jwe feyton, a leksepsyon de atis yo nou retire nan lis sa paske mwen twouve yo pat gen plas yo la. N ap raple w, enfòmasyon sa yo nou pral ba w la, se pa nou ki kreye yo. Nou tire l de yon sit entènèt ki trè popilè ki rele Social Blade, ki analize done de chak paj YouTube. Se sa k fè, chif yo p ap egzat, men pito l ap sitiye nan yon entèval de montan minimòm ke moun nan ka fè ak montan maksimòm ke moun nan ka rantre pa mwa. Mwen envite w gade detay yo ansanm avè m nan videyo a. Dizyèm ayisyen k ap fè plis kòb sou YouTube, se yon chanèl ki rele Milova Fan. Chanèl sa a te kreye le 19 jiyè 2018, ki poste feyton. Li gen anviwon 189 mil abòne, yo poste deja sou li 206 videyo. Li gen yon total de 30 255 345 views depi li te kreye. Nan yon mwa, daprè Social Blade, yo estime li ka fè ant 456 ak 7300 dola e 5500 dola a 87 600 dola pou yon ane. N ap raple w, chif sa yo ka diminye oubyen ogmante an fonksyon de views, paske YouTube peye w se pou kantite views, kidonk si w fè plis views nan yon mwa, kòb la ap monte e si w fè pi piti tou, kòb la ap desann. Nevyèm ayisyen k ap fè plis kòb sou YouTube se Wilfrid Petit Frère, ke plis moun konnen sou non Wilfrid Konpa Event, ki se yon animatè kiltirèl k ap viv Etazini. Li te kreye chanèl sa a le 3 jiyè 2013. Depi lè sa a, li upload 3914 videyo deja, li genyen anviwon 271 mil abòne, pou yon total de 126 139 602 views depi lè li te kreye. Daprè Social Blade, yo estime li ka fè ant 574 dola pou pi piti e 9200 dola pou pi plis pa mwa. E nan yon ane, yo estime li ka fè 6900 dola pou pi piti e 110 000 dola pou ane a, pou pi plis. Jan m ap toujou di nou, chif sa yo p ap rete menm jan chak mwa, y ap varye akoz nonb de views yo ap ogmante oubyen ap diminye pa mwa. Uityèm ayisyen k ap fè plis kòb sou YouTube se Guy Weber Guerrier, plis koni sou non Guy Wewe Radio a. Se yon animatè kiltirèl ki trè popilè nan sektè a. Li te kreye chanèl li a le 12 desanm 2012. Depi lè sa a, li upload 2485 videyo sou li. Li gen yon total de 132 milyon view 743 953 sou li depi lè li te kreye l, pou anviwon 396 mil abòne. Daprè done Social Blade yo, yo estime li ka fè anviwon ant 660 dola pou pi piti e 10 600 dola pa mwa pou pi plis. E nan yon ane, yo estime li antre 7900 dola pou pi piti e 126 800 dola pou pi plis. Jan m toujou di l la, chif yo ap varye chak mwa paske views yo p ap rete egal chak mwa. Setyèm ayisyen k ap fè plis kòb pa mwa sou YouTube se Dalonso Philippe. Li te kreye chèn sa a le 7 septanm 2014. Li genyen anviwon 289 videyo upload sou li, pou 272 mil abòne. E depi lè sa a, li gen yon total de 38 996 394 view. Daprè Social Blade, yo estime li ka fè anviwon ant 851 dola pou pi piti e 13,600 dola pou yon mwa pou pi plis. E pou yon ane, yo estime li ka fè pou pi piti 10,200 dola e 163,000 dola pou pi plis. Men, pa bliye ke chif sa yo ap varye an fonksyon de views ou fè pa mwa. Sizyèm ayisyen k ap fè plis kòb sou YouTube se Tripotay Lakay, ki se yon medya an liy e ki bay tout aktyalite de sa k ap pase nan peyi Dayiti. Moun ki dèyè paj sa a se Stanley Luca, li te kreye l le 12 oktòb 2015. Depi lè sa a, li upload 7897 videyo sou li, li genyen 300,000 abòne pou yon total de 131 934,060 views depi lè li te kreye. Daprè Social Blade, yo estime li ka fè ant 1100 dola pa mwa pou pi piti e 17,100 dola pou pi plis, e 12,900 dola pou pi piti e 205,000 dola pou pi plis pou yon ane. Sonje mwen di nou chif sa yo varye chak mwa. Senkyèm ayisyen k ap fè plis kòb sou YouTube se Café Créole Magazine TV, ki se yon chanèl ke yo poste feyton sou li ki gen nan tèt li kòm moun ki plis koni ki se Malpougra ak Anpami. Chanèl sa a, yo te kreye l le 12 mas 2018, depi lè sa a, yo mete sou li 1091 videyo e li genyen 271,000 abòne anviwon, pou yon total de 74 337 631 views depi lè li kreye. Daprè Social Blade, yo di li estime li ka fè ant 1300 dola pou pi piti e 21,400 dola pou pi plis nan yon mwa, e 16,000 dola pou pi piti e 256,400 dola pou pi plis nan yon lane. Sonje mwen di nou chif sa yo ka varye chak mwa. Sa pral depann de kantite views chanèl la fè pou mwa e li ka pi piti oubyen li ka pi plis tou. Katriyèm ayisyen k ap fè plis kòb sou YouTube se Kesnel Dorlean. Li gen yon chanèl ke li poste aktyalite k ap pase nan mond lan sou li, tankou kòman w ka vwayaje nan lòt peyi ak anpil lòt enfo ankò. Chanèl sa li te kreye l le 6 avril 2014, depi lè sa li upload sou li 482 videyo. Li gen yon total de 235,000 abòne pou yon total de 36 327 388 views pou tout tan depi li genyen li kreye chanèl la. Daprè Social Blade, yo estime li ka fè ant 1300 dola pou pi piti e 21,400 dola pa mwa pou pi plis. E nan yon ane, yo estime li ka fè 16,000 dola pou pi piti e 256,400 dola pou pi plis nan yon lane. Sonje mwen di nou, chif sa yo ka varye chak mwa. Twazyèm ayisyen k ap fè plis kòb sou YouTube se Wendy Phel, ki gen yon medya an liy ki rele Unison Nou. Se yon medya ki pale de aktyalite politik la ann Ayiti e ki bay detay de sa ki te pase pandan jounen an. E li bay enfòmasyon nan entènasyonal la tou, sitou peyi ki lye ak enterè Ayiti. Chanèl sa a li te kreye l le 12 mas 2018, depi lè sa a li upload sou li 253 videyo. Li gen yon total de 238,000 abòne pou yon total de 20 910 317 views pou tout tan depi lè l te kreye l. Daprè Social Blade, yo estime li ka fè ant 1400 dola pou pi piti e 23,400 dola pou pi plis nan yon mwa, e 17,000 dola pou pi piti e 262,400 dola pou pi plis nan yon lane. Sonje mwen di nou chif sa yo ka varye an fonksyon de kantite views li genyen pou mwa. Dezyèm ayisyen k ap fè plis kòb sou YouTube se medya an liy ki rele Machann Zen Ayiti a, ke jiskaprezan pwopriyetè chanèl sa a rete anonim. Se yon medya ki pale de aktyalite politik la ann Ayiti e ki bay detay de sa ki te pase pou jounen an. E li bay enfòmasyon nan entènasyonal la tou, sitou kèk peyi ki gen enterè avèk Ayisyen. Chanèl sa a te kreye le 4 jen 2017, depi lè sa a li upload 1231 videyo sou li. Li gen yon total de 276,000 abòne pou yon total de 74 204 045 views. Daprè Social Blade, yo estime li ka fè ant 1500 dola pou pi piti e 23 200 dola pou pi plis nan yon mwa. E 17 400 dola pou pi piti e 278 500 dola pou pi plis nan yon lane. Sonje mwen di nou chif sa yo ka varye chak mwa e sa pral depann de kantite views moun nan mete, moun nan genyen sou chanèl la pou mwa. Premye ayisyen k ap fè plis kòb sou YouTube se Wilmix Production. Se yon chanèl ki poste feyton, chanèl sa li te kreye le 2 avril 2011. Depi lè sa li upload 630 videyo. Li gen yon total de 454 000 abòne e 168 615 717 views. Daprè Social Blade, li ka fè ant 4100 dola pou pi piti nan yon mwa e 66 400 dola pou pi plis. E yo estime nan yon ane li ka rantre ant 49 800 dola pou pi piti e 796 300 dola pou pi plis. Sonje mwen di nou chif sa yo ka varye chak mwa an fonksyon de kantite views moun nan fè pou mwa. Mèsi a chak moun ki gade videyo a rive jis nan bout li. Mwen envite w kite yon kòmantè pou w di nou kisa ou panse de videyo a. Pa bliye avan w ale, abòne ak paj la epi aktive bouton notifikasyon an pou w ka jwenn chak videyo ke nou poste. Mwen swete chak moun ki gade videyo sa a panse ak tèt yo, èske ou pa ka fè l tou? Menm si ou pa rive nan chif sa yo, men ou ka pran chans ou ak telefòn ou sèlman ou ka fè kòb. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.